Hey guys, kòman nou ye? Nan ti videyo sa ou pral gade la, ou pral wè kòman account 10,000 dola sa mwen te kòmanse fwa pase a, m panse kounye a sa ka fè 3 semèn, ou pral wè nan ki nivo account sa ye, menm ke mwen pa pral montre w tout trade ke mwen te rantre nan account lan, men m ap ba ou yon ti rezilta de a ki valè lajan kòb sa ye kounye a oubyen account sa ye, epi a ki pousantaj de gen. Epi mwen pral montre ou de opòtinite ke m genyen pou semèn sa k ap leve a. Si setup sa yo, yo prezante tèt yo, yo konplete, mwen pral genyen chans pou m ka rantre nan trade sa yo, epi m ap ba ou yon update nan weekend k ap vini pou w ka wè kòman rezilta te ye. Nan graf sa w ap gade la, sa se pound yen oubyen GBP JPY. So mwen nan 4 è de lè de tan oubyen 4 hourly time frame, mwen genyen de diferan pattern k ap set up kounye a, epi mwen genyen 3 pattern ki gen chans fòme. Premye a se li ki pi gwo a, m ap montre li kounye a. Si m pran Fibonacci retracement mwen, oubyen fib retrasman mwen la, mwen kòmanse desine li sot depi isit la la, mwen mezire li sot depi isit la la, rive anlè a la. W ap wè, makèt la li te touche pwen 50%, li pa t touche pwen 618 oubyen 618, ki pral mete nou nan yon potansyalite pou nou ka genyen sa k rele yon bad pattern. So, tout pattern sa yo se advanced pattern ke yo ye. Epi, m ap kòmanse mezire menm fib retracement an, sot depi anlè a la, rive la. W ap wè mache a, li te rive la, li te touche pou pi piti 382, li pa t depase premye mouvman sa ki te fèt la. Epi, si makèt la desann, kontinye desann la pou l konplete, l ap vin konplete pattern nan jis anba la. Soti depi isit la, la rive la, si mache a desann dwat la, li rive sou pwen ble sa la w ap gade a la ki se 886. Si mache a desann jis isit la, la mwen menm m ap chache pou m ka achte mache a, moute isit la la, pou m chache sèlman yon vye ti retrasman pou m ka fè lajan. Sa se premye a. Mwen pral montre w dezyèm nan, ki se yon lòt ki pi gwo. Si ou gade nan mouvman sa la, ki soti isit la la, ki desann dwat la, w ap gade te gen yon mouvman dwat sot depi isit la la, w ap wè mache a te ap desann avèk sa yo rele high momentum. N ap wè mache a la t ap desann avèk sa yo rele high momentum candles. Ou gade gwosè candlestick sa yo, yo gen kò yo ki pi gwo epi mèch yo ki pi piti. Epi lè mache a rive la, li ba nou yon retrasman ki te touche 618. Nan mouvman 618 sa a la mache a te rive, li ba nou yon potansyalite pou nou te ka genyen sa k rele yon Gartley pattern. Oubyen mouvman sa k rele XABCD a oubyen XABCD. Nan pwen sa a ki desann nan, pwen kote l kòmanse a se XA, pou pwen B a se 618, epi pou n ka jwenn pwen C a, mache a sipoze desann nan 618 ankò. N ap wè la mache a pa t desann nan 618 la. Si mache a la, lè mache a ouvri la nan kèlke minit, li desann la, li touche 618 la, epi li pa vyole pwen sa, l ap monte isit la la pou l ka ba nou sa k rele D completion nan. Kounye a la pou n te ka jwenn D completion nan, fòk nou ta ale mezire yon fib extension sot depi isit la la, pou nou te ka jwenn pwen an isit la la. Ok, sa se youn. Sa fè dezyèm potansyalite nou genyen pou yon sèl mache ki se pound yen. Kounye a, sot depi isit la la, depi nan pwen sa la rive anlè, n ap gade nou wè mouvman sa, se yon mouvman ki distenge tankou yon sore thumb. Sot depi isit la la rive la, nou wè mache a te ba nou yon retrasman ki te touche 50%, ki vin ba nou yon potansyalite pou nou te ka jwenn sa k rele yon bat pattern. Bat pattern nan, se menm pattern XABCD a, epi nou gen sa ki se XA, sot depi nan pwen XA a, nou jwenn pwen B a. Pou n ka jwenn pwen C a, n ap kòmanse mezire Fibonacci retracement nou sot depi nan pwen A rive nan pwen B a. Pou n ka jwenn yon pwen C ki valid, nou sipoze tou, mache a sipoze touche 382 a. Nou wè li te touche l la. Pou n ka jwenn pwen C a, menm jan avèk pi gwo pattern nou te sot trase talè a, nou jwenn sa la konsa. Epi si mache a desann la a, li touche pwen sa la, n ap vin genyen yon entry. So, sa mwen menm m ap fè, m ap tann lè mache a ouvri, m ap pral mete yon limit order la, n ap gade nan pri a isit la la, kote sa, kote nou wè k ap move la ansanm avèk cursor mwen an. Pri k ap konplete pattern nan se 200.89 plis 2 pwen, paske mwen toujou fè sa k rele front run orders mwen yo pa 2 pwen. So, adisyone 2 pwen plis 89 ap ba nou 91. Pou nou ka jwenn stop loss, mwen prale mezire Fibonacci extension sot depi nan pwen A rive nan pwen X, tounen nan pwen A, epi m ap chache yon Fibonacci 113 oubyen 113. Fibonacci sa a, nou itilize l pou n ka mete stop loss. Epi pou take profit nou, m ap kòmanse sot depi isit la la nan pwen A rive nan pwen D k ap konplete pattern nan. N ap wè la a, epi mwen ap front run ankò pa yon pip, yon pwen, e nou wè 80 mwens 1 ap ba nou 79. So w ap vin gade kounye a la w ap wè nan trade sa a, si mwen jwenn completion mwen an la a, si trade sa a li konplete, m ap vin genyen yon 1.3.521. Sa se te pou pound yen, mwen prale nan Aussie, nan Euro Aussie, EUR AUD. Sa se kòb euro a avèk kòb dola Ostrali a. W ap gade isit la la, nou genyen, m ap al montre w sa la pi byen. Nou genyen jan de pattern sa yo la. Nou te gentan genyen sa k rele yon double bottom ki te parèt la, isit la la. So, m ap mezire sa isit la la, m ka montre w si nou te genyen yon potential bat. Yeah, nou te genyen yon potential bat pattern la, men èske nou te genyen yon entry? Nou pa t genyen entry la. 98, sa se te 94. So, mache a, mouvman sa a li menm te gentan fèt, paske mache a te rate antre nou pa 2 pwen, epi tou mache a te gentan monte isit la la, mache a te gentan monte isit la la ki te gentan touche 382 a la, se sa k fè mwen pa t gen order mwen ki te fill nan mouvman sa a. So, kounye a sa ke mwen pral fè, nou toujou nan 4 è de tan, epi si nou te mete l sou 1 è de tan, w ap wè mouvman sa pi byen tou. Kòmanse depi isit la la desann, n ap wè mouvman sa a rive la, nou wè 50 pousan retrasman an te touche. Epi sot depi isit la la rive la, zye m gentan fè m konnen ke 382 a te touche, men m ap mezire l pou ou ka wè li. W ap gade la isit la la, 380 an te touche depi nan gwo high momentum bearish candle sa. Kounye a, si mache a, pa lefèt ke mache a te gentan ba nou yon double bottom la nan 4 è de tan, ti wè l byen, men nan 1 è de tan nou pa t jwenn double bottom la. Si mache a la t ap kontinye monte isit la la, n ap pran Fibonacci retracement nou ankò, n ap trase l la. Si mache a la monte isit la la, n ap genyen sa k rele yon decompletion pou bat pattern nan, ki ap yon bearish bat pattern. So, kounye a mwen pral fè menm bagay la. Front run 2 pip. Pri a se 1.7789 mwens 2 k ap ba nou 87. Mwen pral fè menm bagay la, mwen pral pran Fibonacci retracement an, sot depi nan pwen A, ale nan pwen D. Pou m ka chache 382 a la, mwen jwenn li la. Epi m ap front run tou pa 1, 08, 09. M ap kite sa la, epi m ap pran Fibonacci extension mwen la, sot depi nan pwen A ale nan pwen X, desann nan pwen A. N ap wè nan pattern sa, mwen t ap vin genyen yon risk reward ki 1.4 to 1. Sa vle di m ap riske 54 pwen pou m ka gen 77. Si mache sa monte isit la la, mwen menm m ap chache pou m ka vann li. Pou m sèlman chache pou m retire pwofi mwen la. Epi w ap gade pou wè tou, nan kote m ap chache pou m retire pwofi mwen an, nou te gen yon ti poz la, epi dirèk anba la, nou te wè mache a la te kreye sa ki te rele yon estrikti rezistans. Pou kounye a, mwen pral montre w ki valè lajan ke account lan ye kounye a. Si w ap gade isit la la, so sa se broker mwen, w ap gade sa se yon tip de account li ye a, se yon raw pricing, sa vle di mwen p ap peye anpil spread, men m ap peye sa k rele commission. Si w ap gade isit la la, w ap gade, w ap wè, account sa ki te kòmanse avèk 10 000 dola, kounye a account la nan 3 semèn, account la gentan avèk yon 6% gen. Mwen pa tèlman pale de monetary value oubyen valè monè ki adisyone sou account lan, se 607 dola, men ki vin egal avèk 6%. Si ou gen okenn ide de finans, w ap konnen sa sa vle di lè yon moun gen yon 6% gen nan yon peryòd de 3 semèn, lè w ap fè yon bagay ki genyen estrikti ladan l. Epi isit la la, si w ap gade nan history mwen, history mwen la, w ap gade wè, w ap gade pou wè ki trade ke m te rantre ladan yo, isit la la. Men la m pa wè yo make de ki valè lajan m te fè, men yo sèlman di w ki trade ke mwen te rantre ladan. Tout sa se trade ke m te rantre ladan yo. Epi w ap gade la, account summary. W ap wè se konsa. Kisa mwen genyen available, se 10 607 dola. Sa se yon ti update ke m te genyen pou ou de account sa ke m ap trade kounye a, epi nan weekend sa ki pral rive a, w ap wè a ki nivo account sa ye. Mwen menm, mwen pa track progress mwen an tèm de lajan, men mwen track li an tèm de pousantaj. Pousantaj, 1%, 0.5%, se ki valè ke mwen riske ki pi piti, 1%, se ki valè ke mwen riske nan yon trade ki pi fò. Epi si w ta renmen konn kòman pou aprann pou trade, m ap kite yon link nan videyo sa, kote ou pral kapab patisipe avèk nou nan mentorship ke nou bay, ou menm tou pou ka aprann kòman pou ka fè sa. Kit ou vle fè sa etanke yon day trader, kit ou vle fè sa etanke yon swing trader, oubyen kit ou ta vle genyen kontwòl de finans ou nan fason w ap envesti pou fè lajan. Epi n ap kwaze nan yon lòt videyo.